Hello guys, kòman nou ye? Jodi a m fè ti bout videyo sa a jis pou m ba nou yon mesaj ki vrèman enpòtan. Petèt anpil moun nan kominote ayisyèn nan vrèman neglije. Men avan tou, ban m pwofite okazyon sa a pou m di mèsi avèk chak grenn moun ki te rele m, ekri m, poste m, fè yon ekip bagay ki te pèmèt ke jou fèt mwen an, m te santi m vrèman kontan. E m di n mèsi pou sa. E toujou menm lanmou an, n ap kontinye goumen. E nou konnen jan bagay yo ye deja. E m pa t fè grandyoz tankou sou Facebook, e pou m te montre nou kòman anbyans lan ye, koz nou konnen kijan lakay ye, espesyalman depatman Latibonit kote m soti. E jan depatman an ye a pa fè kè m kontan pou m fè yon ekip bagay ou dimwens montre ke kòman sa te ye. Men, m vrèman remèsye nou pou jan ke nou te montre ke nou kanpe bò kote m, sitou moun k ap poste m a dè mo ki vrèman bon, ki vrèman fè m plezi. Ok? Ebyen, ann ale dirèkteman de sa m pral pale a. M panse m pral pale jodi a de yon kategori moun ke nou meprize e ki vrèman enpòtan. Kategori moun sa a, ki sa l ye? Se timoun ki rete avèk moun. Se moun yo rele sèvant nan kay, yo konn rele yo bòn. Se nèg ki ap sekirize yon moun. Pa bezwen konn kèlkeswa moun li ye a. Men, ban m ale lakay mas la, mas defavorize a. E majorite moun an pwovens, tankou lavil, gen yon timoun ki ret lakay yo. E timoun sa a, se li ki jere kesyon dlo, se li ki jere kesyon manje, se li netwaye kay, fè yon ekip bagay. Menm jan avèk yon sèvant, se menm bagay la sanse fè. Sèlman diferans lan, sèvant lan ke ou peye li, e gon ti respè tou piti anplis. Ann gade kesyon sa a. Lè yon moun gon timoun ret lakay ou pa trete l byen, m panse ou rayi tèt ou. Sa k fè sa? Lè ou gon timoun ki ret lakay ou, se li k fè tout bagay pou ou, epi ou trete l mal. Imajine w yon moun ki pa vle wè w, itilize timoun sa a, l di men met yon bagay nan manje pou ou, met yon bagay nan ji pou ou, met yon bagay nan rad li lave pou ou. Se li k, timoun yo, se yo k fè yon ekip bagay nan kay la, timoun ki ret a moun yo. Se yo k leve pi bonè, se yo k dòmi pi ta. Poukisa yo pa merite yon atansyon espesyal, yon respè anplis? Moun ki gen bòn lakay yo, yo trete l tankou e timoun ki ret avè yo, yo trete yo mal. Se vre ou bay moun non timoun, men ou dwe l respè. Imajine w ke moun sa se li ki fè tout bagay pou ou. Se vre ou ba l yon ti monnen, men respè vo plis ke sa. Imajine w tou, moun sa a, yo ta pwofite de okazyon jan w trete l, yo ofri l kòb pou l fè yon bagay. Sa w panse k t ap pase? Yon moun ki sekirite w, ou trete l malman, malman, malman. Imajine w, si gon konplo k ap monte, yo mete l ladan l, yo ofri l dè milyon. Sa w panse k ap rive? M konnen lajan enpòtan, men lavi, respè, li pi enpòtan ke tout bagay. E sa k fè m toujou di moun, goumen pou dinite w, dinite w avan tout bagay. Respè w. Ou dwe respekte moun pou moun ka respekte w. Anpil fwa moun ka di a mwen, li wè m doudou, e pa sa li ye. M jis poze m, m pa cho nan koze moun. E sa k fè w ap wè mwen menm, m sou rezo a la, m pa nan zen moun. Yon moun ki ap analize. W ap avè m, w ap abòne, w ap pataje, w ap fè yon ekip bagay. Men si e zen w renmen, ou pa bezwen vin gade m paske mwen nan yon lòt filyè. Ok? Ebyen, nan videyo sa a, mwen atire atansyon nou vè timoun yo ke nou rele restavèk la. M panse nou dwe gade kesyon sa a. Trete timoun yo byen. Lòt bagay ankò, moun ki travay lakay nou, moun ki sekirite nou, tout moun ki nan mas defavorize a, yon timoun ki sou kote lakay ou, ou konn ba l achte bagay pou bwè, bagay pou manje, epi pou bon plezi w, ou ba l kou w vle, ou trete l jan w vle, ou di l koze w vle nan, yo pa bon. An reyalite, tout moun dwe trete moun byen. Ok? Tretman moun se yon bagay ki vrèman espesyal. M ap mande a chak grenn moun k ap gad videyo sa a. M ap mande n pataje l tou, pou plis moun ka wè l. Moun ki gen timoun lakay yo, moun ki gen bòn yo, sa n rele sèvant nan vrèman mo a. Ann pwoteje moun sa yo. Moun sa yo, yo se yon pilye nan sosyete a. Ann nou trete yo byen. E m panse lè nou trete yo byen, l ap fè yo plezi e n ap jwenn pi bon sèvis yo p ap vann nou. Paske si n ba yo konfyans, si n montre yo se moun, si n montre yon ekip bagay, menm jan yon bagay nou ka fè pou pitit nou, an tèm de tretman, fè l konsa pou yo tou. An gwo, ban m di nou, trete l tankou timoun nou, tankou pitit nou. Trete yo byen. E m panse si n fè sa, n p ap regrèt. Moun sa yo, yo merite enpòtans, yo merite ankourajman nan sosyete a. Ok? M p ap kenbe nou anpil, se te yon plezi m te fè ti bout videyo sa pou nou, pou m te pale nou, pou m te atire atansyon nou de kesyon timoun ki ret a moun, moun ki sèvant lakay moun, moun ki se sekirite yon moun. Gen anpil lòt bagay ou ka viktim ladan l. Trete moun sa yo byen. Se te yon plezi.